Bonswa, Kasav Vodou nan emisyon Vodou Lakay. Non mwen se Carly, sekretè Kasav Vodou nan Brooklyn, New York. La avèk Hélène, prezidan Kasav nan Brooklyn, New York. E nou voye yon gwo kout chapo, nou di abobo pou tout moun. Afoutayi, paske mwa janvye a poko fini. Abobo, manbo Hélène. Kòman w ye la, Hélène? Nou la, n ap kenbe nan non lwa yo. Sa k ap fèt? Ki jan bagay yo ye? Gade, n ap gade. Ta swete tout moun pase yon bon semèn. E nou konnen chak semèn nan, fò nou branche, fò nou pale pawòl yo, fò nou diskite pawòl yo, fò koze yo pale. E sonje lè nou t ap fini, toujou lè n ap fini videyo a, dènye fwa, nou di sa pandan de twa fwa, wi, nou toujou di konsa ke sa n ap pale an, poukisa n ap fè li, pou ki rezon n ap fè li, se paske moun chalatan ki lan vodou yo, n ap demantle aktivite gang nan. Aktivite gang ki lan vodou an, e li menm n ap demantle pou nou sispann kite lòt moun ap pale nou mal, pale kilti nou mal, nou menm tou, pou nou sispann pale tèt nou mal, rayi tèt nou, rayi kilti nou. Paske m ap gade yon videyo ki genyen, m pa fin tande videyo a non, men fò m retounen li di konsa, e videyo a, tit li se White People in Voodoo. Epi moun nan ap esplike ou, wè moun nan, malgre ke gon seri de bagay nou gen dwa pa dakò avèk yo, e moun nan se pa menm ayisyèn li ye, oubyen li pa fèt sot lan peyi nou, li pa ayisyen, epi l ap di w konsa ke depi yon moun sipoze respekte espri yo, li sipoze respekte Ayiti, li sipoze respekte kilti an, li sipoze renmen peyi an. Menm lè ke moun nan se yon ipokrizi yo t ap di l. Men ayisyen an, nou menm nou pa fasil pou jwenn ayisyen ki di jan yo renmen peyi yo, jan yo fyè ke yo ayisyen, jan yo renmen kilti yo, jan yo renmen moun yo ye an. Sa ki di l yo, li pa anpil. Pase majorite ayisyen an rayi tèt li, rayi kilti l, rayi vodou, men yo renmen wonga. E sa m pa ka konprann nan. Pandan y ap pale vodou mal la. Ok, yo renmen pwen an, yo rayi ougan. E konsa pawòl la di vre. Paske m pa ka konprann kijan fè yon moun, mwen m toujou itilize e dan Kennedy kòm yon egzanp, pawòl li di konsa, pa mande sa peyi w ka fè pou ou, mande sa w ka fè pou peyi w. M toujou ap mande, ayisyen an pa janm di anyen ki bon, sitou moun legliz sa yo. Yo pa janm di anyen ki bon pou peyi an. Yo pa janm wè anyen ki bon pou peyi an. Yo pa janm di moun m se yon ayisyen, mwen fyè ke m se ayisyèn, m fyè ke mwen ayisyen, m fyè ke m se yon vodouyizan. An, kounye a la ki vin fè anpil paran, ansyen granmoun lontan yo, kounye a, ki sa k fè w panse manbo Elèn ki fè ke anpil granmoun ansyen sa yo, lè yo mouri, yo mouri avèk tout sekrè yo te genyen, yo pa bay pitit li? Paske se yon pwoblèm li ye. Bon, premye bagay ki genyen, sa k fè yo rele kilt la yon kilt sekrè li ye nan vodou. Se yon bagay sekrè, gen anpil bagay ki nan vodou a k pa devwale. Se sa k fè yo fè pa pasasyon. Manman m te genyen l, li bay yon pitit, pitit la te genyen l, li bay yon lòt pitit. E sa k fè tou genyen chwazi. Pa sezi pou wè paran sa ki te konekte, konn ap fè lapli lè bon tan. Pitit yo pale suivan konpòtman timoun nan, suivan respè pitit la genyen, suivan enpòtans pitit la bay sa l t ap fè a. Gen anpil granmoun tou ki ale k pa di anyen selon jan timoun nan tou pa t janm apresye kilti a. Yo pa t janm gen respè pou sa manman an te konn fè ki pèmèt yo gen edikasyon, pou sa papa a te konn fè ki pèmèt yo vin moun yo ye jodi a, yo ap minimize paran an, papa m se yon ougan, yo minimize l, yo chache kontak pè, yo chache kontak pastè, yo chache kontak entèl paske papa m twò ba, m pa gen tan pou m pale ansanm avèk li, e sekrè lavi a, sa ki pou mennen w yon seri de kote, sa k dwe mennen w nan wout kote w prale a, manman w konnen l, papa w konnen l. Men piske li pa enterese l, non sèlman ou pa respekte l, ou pa apresye sa l ap fè a, e ou pa respekte moun ou ye a tou. Gen granmoun konsa, li di, pou jan m wè pitit mwen ap fèt, pou jan m wè pitit ap fonksyone, m pral a tout sa m konnen. Èske w pa panse tou gen de lè tou paran tou. Paske kilti ki genyen an, jan ke nou menm Ayisyen, jan nou panse, jan nou reflechi avèk vodou an, ou pa panse tou gen de paran, paran granmoun sa yo sitou, e granmoun lontan yo, ou pa panse gen de lè tou granmoun nan vin di, ah, m pa ta renmen pitit mwen lan bagay sa yo tou. Anpil konn di sa, Paske yo pa t menm konn ki moun yo ye. Malgre yo t ap sèvi lwa, yo te nan vodou, yo te toujou rete avèk yon tandans de peur. Sa relijyon, sitou pou katolik, te konn ap jwe nan tèt yo, paske lè yo te fin mete lespyonaj ki kankou lakonfesyon anndan relijyon katolik pou teste tout sa moun yo ap fè aprè le Concordat de Damier anndan peyi Dayiti, menm si moun nan te yon vodouyizan angaje, li te toujou konnen ke l ap fè yon bagay ki pa bon. Menm anvan l mouri, l aksepte pou l te konvèti. Li di, m p ap mouri nan sa m ye a, anvan m mouri, fò m al mouri nan bra Bondye. Yeah. Konn tande granmoun yo ap di sa, frè. Paske li te yon ti jan confuse, li te toujou konnen kote li a, e pa nan bon chemen an li ye, podyab. Yeah, paske se konsa yo lave sèvo l depi lontan. Pa janm gen moun tou ki te ka mete yo chita, paske se kalonnen yo t ap kalonnen vodou a wòch, moun nan pa t janm gen chans pou l konnen kisa vodou fè, ki sèvis vodou rann avèk nouvo mond la, kisa vodou rann Ayiti jodi a la, moun nou ye kote gon bann lòt peyi ki respekte nou e nou menm ki se Ayisyen nou pa respekte tèt nou. Ok? Pou travay nou fè jodi a jiskaske nou fè gwo mèvèy sa a, nou kraze bravo avèk lonè, tout respè gran lame Napoléon te genyen nan epòk li te genyen an, nou menm san zam, san baton, san ankenn anyen, espirityèlman, nou mete yo deyò anndan peyi a, ki ta sipoze ret yon fyète pou tout Ayisyen, men yo bafre nou avèk verite. Olye yo fè nou apresye moun nou ye a, yo fè nou rayi moun nou ye a. Kounyela, s on gwo lit pou wè mwen menm, ou menm, yon lòt moun ankò, nou aksepte ke nou se vodouyizan. Nou aksepte ke nou paran nou te pase a bò ouvriye. Nou aksepte dakò ke kilti nou pa lòt bagay ke vodou, nou pa dwe ni katolik ni pwotestan. Yeah. Ou konn sa mwen menm m t ap pale avèk yon makomè mwen. N ap pale, nou toujou fè konvèsasyon sa yo. Epi m ap, li di konsa, ou konnen se Ayisyen sèlman ki pa gen relijyon? Tout peyi gen relijyon pa yo. Ayisyen gen relijyon. Sa k fè Ayisyen gen relijyon? Paske gen Ayisyen ki se Ayisyen. Tout moun ki maske nan non Ayisyen, ki makiye etanke Ayisyen, se depòte yo ye, nòmal pou yo pa vodouyizan. Wi, m konprann sa w di a. Pa bliye m di w sa anpil moun. Tout Ayisyen ou wè ki pa vodouyizan, ki di yo pa konn sa k vodou, èske w nan bagay sa yo pa konn vodou si l egziste, bon w bal sal sa yo se, tout moun sa yo ap di w tout se depòte. Tout nèt se depòte. E jan w wè plen chalatan anndan vodou a, e konsa gon bann Ayisyen k pa Ayisyen e depòte yo ye. Yeah. Paske depi moun nan se soti nan yon lòt kote yo depòte l anndan yon peyi e nòmal pou l pa enterese l de kilti peyi a. Epi ou konnen sa ki, sa ki, jan w di an lòt peyi ke Ayisyen nou te ede pran libète, goumen kont lesklavaj. An nou gade Pewou, fyè. Li mete yon statue de la liberté lakay li, li mete ewo endepandans nou yo lakay nou. Malgre moun bò isi yo a tout kout wòch y ap ba yo nan do, men rive Savana w ap wè konbyen nèg yo mete. Aprè konbyen tan ba yo tou lòt jou la tou. Reziye yo yo fè l paske yo pa ka ba yon lòt moun bravo a e nou k te fè l. Yo obliye fè je wont je yo aksepte yo mete l. Si yo te ka jwenn yon lòt moun pou yo te ba li, yo t ap ba l yon lòt non, yo t ap kwafe l yon lòt jan, yo ba yon lòt nasyon. Men kòm yo pa gen chwa, Paske depi istwa a ekri, yo pa t janm di e lòt moun ki te fè l. Yo oblije Tout moun konnen di e te fè l. Tout moun konnen sa. Yo oblije aksepte mete l Savana. M panse ke sa se yon devwa, kòm ta di w, pou moun, e sitou nan tan modènize a, m ka di e pa tout moun ki ka itilize entènèt, se pa tout moun ki ka fè yon seri de bagay. Men pou sa ki, pou yon seri de moun, M pa, anvan manman m te mouri, mwen t ap chita, m t ap gade yon fim a manman m ki te rele 12 Years as a Slave lan. Manman m tèlman fè kòlè jou sa a, manman m di, anben, anben, Bondye sa prejije! Bon, manman w pa t janm konn ki moun ki te Bondye a. Manman. Men, diferans manman w pa ka fè ant Dye kreyatè la e Dye fòmatè a. Dye fòmatè a se yon Dye mechan l ye, paske se fòme yo fòme l avèk yon sèl espri mechanste. Men Dye kreyatè la, se li yon bann moun inyore, yo pa vle aksepte l etanke tèl, ki se le Dieu de la connaissance, yo di w li se dyab. Of course. Se diferans sa a yo rive pa ka fè ant Dye kreyatè la e Dye fòmatè la. Fò manman w tou malgre l te yon katolik angaje, li pa t janm ka fè diferans ant Dye kreyatè la e Dye fòmatè a. Paske pou li menm, paske yo tout konn menm bagay lan, yo tout di konsa, Jezi de Nazarèt. E ou konn sa ki fè m mal? Jezi de Nazarèt. Men l pa Jezi d'Ayiti. Dieu de David. Dieu de Jacob. Dieu d'Abraham. Sa vle di, yo di w ki Dye, ki moun ki t ap sèvi dye sa yo? Si nou vle ale lan Labib lan, pa vre? Konsa l te, li pa t janm te renmen wè moun soufri. Mwen, m tèlman fè kòlè, mwen, m di, o, o, Ebyen Bondye sa prejije. Oh, poukisa y ap fè l sa? M di manman yo p ap tande w non. Li di Kali pa bagay. Li di Kali, bagay sa yo e pa verite. M di manman e verite, se yon bagay, se yon vrè istwa ke l ye. Manman m fè kòlè jou sa, manman m fè kòlè, manman m di, oh, oh, si m te konnen. Bon, manman w vin gen chans tou, e kounya pandan l vin granmoun nan li gen chans pou l wè l, paske nan lè l te jèn avèk bon sans li sou li, Se te sekrè l te ye, tèlman yo te konn ap fè yon seri de zak malonèt, pa t gen moun ki te ka pèmèt yo mete l sou lèzonn pou moun te wè l manje dwèt ou pitit. Men kounyela a, yo pa gen chwa, yo oblije fè l, kèlkanswa jan an, yo oblije fè jan l ye a. Gon seri de bagay nou vin pa ka kache dèyè yo paske la preuve en est byen grand kankou jan moun yo di a, teknoloji a tèlman ap avanse, tout sa yo t ap kache yo te sekrè. Epi pa gen moun sòt ankò. Pa gen moun sòt nan vodou. Ou ka al fouye, ou ka al chèche pou wè yon seri de bagay nwa sur blan. Li ekri, kote ou ka pwouve l. E depi anvan m ka pwouve l la, m te konn ap tande l. Ki vin rann pa gen dout ladan l. Mwen menm m pa gen pwoblèm ke yon moun vle al nan relijyon ou fè chwa w. Yeah, chak moun gen chwa pa yo. Chak moun gen yon bagay yo renmen. Men sèl bagay mwen pa vle, pran plezi w pou jwenn yon moun ap mache nan lari pou vin mande m si m aksepte Jezi. Kòm sovè pèsonèl ou. Kòm pèsonèl, yon bagay pèsonèl. Yo pa konn sa pèsonèl vle di an genlè. Yeah. Regle biznis ou, kite m regle biznis pa m. Yeah. Èske w kontan kote w ye a, mwen menm mwen kontan kote m ye a. Kite m kote m ye a, paske m pa enmède w. Èske konbyen fwa m vin plenyen avè w di w mwen te leve jodi a m te gen pwoblèm e paske kote m te ye a m pa ka manje. Yeah. No, regle biznis ou. Yeah. Pandansetan w ap plenyen men sa pastè a fè w, men sa l fè pitit ou, men konbyen bagay ou defisi ou fè, ou pa janm gen kòb, ou pa janm sesi, fò w al peye bil, sela. M poko janm fè bagay sa yo avè w. Yeah. Pa vin chache konn biznis mwen. Yeah. Regle biznis pa w. Sa vle di chak moun ap regle afè pa yo. Yep. Ok? Yeah. Mwen menm, sa m ap konprann jodi a nan, mwen menm vle oditè nou yo, moun k ap tande nou yo, moun k ap swiv nou yo, vodouyizan ki se Ayisyen yo. Moun ki aksepte moun yo ye ki pa dakò pou yo depòte yo anndan pwòp peyi yo. Nan sitiyasyon vodou tonbe l jodi a la, se pa t konsa l te ye lontan. Non. E pou sa espri yo te konn ap fè lontan, pou travay ki te konn ap fèt sou tè peyi Dayiti, lè moun nan te konn ap pase bò dlo a, li te konn tande tanbou ap bat, kòk ap chante anba l, moun ap jwe kat, kat ap bat, moun ap ri, moun ap pale ladann nan. Kòmsi se yon vizyon l te fè oubyen yon bagay ki te reyèl? Enben, se pa yon sèl moun ki te, e pa yon sèl moun ki konn di l. Sa vle di tout moun se yon vizyon yo t ap fè, yo t ap fè, yo t ap imajine. Èske se te yon vizyon e te yon bagay imajinè li te ye? Enben, e lè moun nan, yo konn pran moun nan anba dlo a tou, lè moun nan aprè 1 an, 1 jou moun nan tounen, li tounen avèk tout afè l lan. Inisyasyon malatchong ki genyen yo, chalatan k ap fè inisyasyon de grenn goch ki pa menm konn kijan pou l chita pou l rann moun nan klè. Tèlman moun yo rabi moun yo tèlman rabache.